Salut tout moun mwen yo, kòman nou ye, kòman nou ye, sa fè kèk jou ke nou pa wè m, men m panse avè nou anpil, m panse avè nou anpil, anpil, sitou nan moman difisil sa, nan moman douloure sa ke mond lan ap travèse a, m te jije li nesesè, li bon pou mwen ta pote ti konsèy pa m pou moun mwen yo. Nou konnen nou konte pou mwen anpil, anpil. Nou vo pou mwen anpil, anpil, anpil. Ebyen, ti konsèy ke m ka pote pou nou atravè sa k ap pase an, se fè efò lave men nou pi souvan ke avan, pi plis jan ke n te konn fè l lan. E mete kach nen lè n ap pran lari, si toutfwa nan peyi nou ye an, yo ta kite nou gen posiblite pou nou sòti toujou. E konsa tou, si otorite yo pase lòd pou nou pa pran lari, fè efò pou nou rete lakay nou. Fè efò pou nou pa sòti. E si nou pa ta gen yon ijans. Anplis de sa, lè n ap bwè dlo, mete, prije, ok, koupe sitwon an, pran ji ki anndan sitwon an, prije l nan dlo an. L ap ede nou. Epi, kòman m te ka di, lè n ap pa rete kote ki twò frèt, si nou yon kote ki fè frèt, eseye byen toufe kò nou paske yo di kote ki twò frèt pa li atire maladi sa, se konsa m tande yo di. Men, fè ti efò pou nou pwoteje tèt nou. Men, moun k ap pwoteje nou vrèman, moun ki ka ban nou pi bon pwoteksyon an se Jewova. Ou menm ki se yon kwayan tankou m, ou menm ki konte sou Bondye, ki konnen ke li ka fè tout bagay, pa neglije priye. E ou menm tou, menm si w pa kretyen ou kretyèn, pa ezite priye paske lapriyè la pou tout moun. Priye Bondye pou l pwoteje w paske se li menm vrèman. Se vre, konsiy yo fòk nou swiv yo, fòk nou pran de ti prekosyon, men moun k ap siveye nou an, k ap pwoteje nou an, li se Bondye envizib la, Bondye ki ka fè tout bagay la. Se li menm. Fè efò pou nou swiv ti règ yo, ou menm ki konn priye. E ou menm ki kretyen tou, ou pa gen pou trakase tèt ou. Paske lè ou li Bib lan, ou wè sa ou wè se pwofesi k ap akonpli. Paske lè ou li Apokalips, w ap wè Jewova te pale de tout sa yo. Kote jan de maladi sa yo. E sa k fè nan Sòm 91 tou, li ban nou bèl egzanp. Ou konprann, bèl egzanp pou nou menm kretyen. So, mwen te kontan avèk